konnen w enpasyan pou swiv feyton an, men pa bliye like li, kòmante l, pataje l epi abòne pou w ka toujou jwenn feyton an. Mèsi. Oh, ekskize m, mesye Jezi. Men, poukisa ou ekskize w menm? Pou sa nou sot fè a, nou te pran ansanm epi e pa fòt mwen, m te tèlman kontan ki fè m fè l. Ou vle di m sa w sot fè a pa reprezante anyen pou ou? Non, se pa sa. Ebyen, poukisa ou oblije ap chache ekskiz? Yon vrè fi pa t ap fè sa m fè a. Okontrè, yon vrè fi sipoze fè sa w sot fè a. Humm men m pa wè l bèl mwen menm. Antoulèka ou pa bezwen ekskize w paske si w pa t fè l e mwen ki t ap fè l. Ah bon ou t ap fè l? Wi, jan m di w la. E Cassie, mwen avè w nou pa gen moun. Kisa nou blije pran tan konsa? Se sa nou blije pran tan, se vre m konnen ou pral di m twò prese men m pa e pa prese m prese, se jis ke m vle avè w se tou. Se pa sa, lespri m on ti jan ayè, sa vle di m toujou ap panse pou manmi m, bebe. M pa vle vin foure on moun nan vi m epi pou se pwoblèm li pral ban mwen. Ou panse m ka ba w pwoblèm, Cassie? M pa konnen, men aparans konn souvan twonpe. Mwen pa kont ou, men sou mwen ou mèt konte. Ou mèt konte sou mwen. M vle la pou ou, epole w, soutni w. Pa lache w on may. Ba w tout sa w merite. Lanmou, afeksyon, tout sa w bezwen, m ap ba w tout. Paske mwen avè w, nou bouke soufri, nou bouke pran ban sou match lanmou. Dakò. M ap eseye pran yon chans avè w. Apati de jodi a, mwen ofisyalize w. Dakò, mèsi anpil. Ou p ap regrèt sa tou. Mwen konn sa. Fwa sa mwen menm, mwen fè l pou ou pa kontantman. Ou pa bezwen enkyete w, ou mèt poze w la, yo pral fè dosye pou ou talè. Kèt mesye, gad kijan m al gache avni m la mesye. Chèf, on ti vòlè m sot arete la wi. E vre? Kòman sa pase menm? M kwaze a misye nan yon zòn ki pran yon bagay moun epi l kouri l ale. M tou met men sou li, m mennen l nan pòs la. Humm, mennen misye kote m la. Kijan w rele menm? Non pa m se Bensley. Bensley, poukisa w deside gache avni w? Se pa mwen k ta vle sa, chèf la. Se pa mwen. Ou imajine w mwen lekòl. Mwen lekòl. Manman m t ap travay, yo revoke l. Men kounya, m dwe lekòl. Epi kote n ap dòmi an, moun nan ba nou 2 semèn pou nou gentan prepare nou pou n ka peye l. Si se pou sa, l ap mete nou deyò. M oblije pran lari a. Se pa mwen ki ta vle pran l konsa, men se konsa yo ban mwen l pou m fè l, m oblije fè l konsa. Si se pou mwen, m pa t ap janm deyò a ap fè sa. Hum! Depi kilè w konsa menm? Jodi a fè m 3 jou depi m ap mennen jan de vi sa yo. Donk, ou se yon viktim k ap eseye defann ou. Men, vwa w pran an, li pa bon. Li pa bon Bensley. Franchman li pa bon Bensley. Bon, ou eksplike m tout bagay, m pa konnen w. E m espere ou pa ban m manti. Kòm ou di m ou lekòl, ou dwe. M ap pran inisyativ la pou m peye lekòl la pou ou. E si pa malè, mwen ta wè ke se manti ou ban m, m ap fizye w a men pa m. Mwen pa konn ba moun manti. Ebyen, m ap lage w. M p ap fè dosye pou ou. M ap lage w. Demen, ou pa vin chache m la, w ap wè sa k ap pase. Dakò, mesye. M ap prezan. Tit, M byen kontan w ba doktè a chans li. M byen kontan. Humm li merite l. M wè l merite l, m ba li l. M konnen w pral byen pase la kòmè. Ou gen pou wè gen lontan ou pa fè ti lanmou. Gen pou wè gen lontan ou pa al nan relasyon. Wi se pa manti. Men pou lenstan e pa sa ki enterese m. Dakò, m byen kontan. Epi dat nou zanmi, ou pa janm rakonte m okenn pati nan vi w. Pou m konnen kisa k fè w pran lari. Ou poko janm rakonte m ke nou pa zanmi. Nou zanmi, se jis ke istwa m konplike, istwa m bay anpil tèt chaje. Eksplike m kanmenm, eksplike m kanmenm. E zanmi w mwen ye, ou mèt eksplike m. M ta konseye nou chita, paske koze yo pral anpil.